Anténor Firmin, l'un des plus grands intellectuels ke peyi a bay, pwogresis, nèg onèt, debake Gonayiv pou l fè lit ame kont Nwa Alexis pou l pran pouvwa a. L ap tann yon kagezon zam k ap sot Nouyòk. Ameriken bloke l paske yo pa t vle Anténor Firmin prezidan. Alò, 1908, Ameriken te ka bloke zam, alò se an 2020 li pa kapab? Non, non, sa. Epi pandan se tan, li mete anbago zam sou lame Dayiti e sou lapolis. Epi li inonde peyi a avèk zam pou gang. Epi tout moun ap mande m kiyès ki fè gang? Avèk konplisite ki moun? Ayiti pa menm ka fè alimèt byen menm kounye a. Alò kounye a pou l ap fè Galil, pou l ap fè T65, pou l ap fè Kalachnikov. Non, sa nou tout nou konvenki ke zam yo, nou konn kote yo sòti. Tout moun konnen kote yo sòti. Wi, men li pa sòti konsa. Paske m si ke si w t ap fè yon geriya de goch an Ayiti, ou pa t ap jwenn yon klou ki vin jwenn, ki sòti Etazini, ki vin ede w. Yo t ap arete w lontan. Menm jan sa te fèt sou Divalye. Depi te gen yon jenn gason, yon jenn fanm te antre an Ayiti pou fè geriya de goch kont Divalye, Ameriken gentan fè arete w lontan. A tout zam ki nan men w nan. Men kisa k diferan? Yo te ka fè l an 1960. Men kisa k chanje jodi a? Paske se yo k ap fè l. Pa gen anyen ankò non. Pa gen anyen ankò. E tout moun konn sa an Ayiti. Tout moun konnen wi kiyès ki distribye zam nan katye popilè. Yo wè yo wi, tout moun konn sa. Bon, men epi se Kanada y ap rele vin ede nou. Ipokrizi, mon ami. Yo jije ke mango a poko fin mi. Pou yo keyi l lè pou yo keyi l la, jan pou yo keyi l la.